bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò, mwen pote yon lòt videyo pou nou. Nan videyo sa, mwen pote pou nou yon remèd natirèl pou moun ki ipètandi oubyen nou kapab di tou moun ki soufri maladi tansyon. Nou konnen ke maladi sa li se yon maladi ke anpil moun genyen e se yon maladi tou ki trè danjrez. Nan videyo a map tou pwofite fè yon brèf prezantasyon de maladi sa, kòman nou kapab pran li e ki kèk prevansyon nou kapab pran kont li tou. Nou konnen ke lòm an swa li genyen yon seri de veso ki pou distribiye san nan kèk pati oubyen nan kèk ògàn nan kò nou. Ebyen, veso sa yo, yo rele yo artè. Lè san li egzèse twòp presyon nan artè sa yo oubyen nan veso sa yo, lè sa nou di moun nan li ipètandi oubyen li soufri maladi tansyon. Epi lè sa, sa kapab lakoz anpil anpil pwoblèm sou sante moun nan. Li kapab paralize oubyen li kapab gen pwoblèm nan sèvo oubyen li kapab ba li pwoblèm nan ren li yo tou. Menm si nou konnen se yon maladi ki ereditè, sètadi ke si ou gen yon gran paran ou ki te soufri li konsa ou kapab genyen l tou, men li enpòtan tou pou nou evite konsome kèk pwodui chimik, pou nou evite konsome twòp sèl, evite fimen, evite bwè alkòl tou. Yon lòt bagay ki trè enpòtan, nou konnen ke n ap viv nan yon mond kote ke li difisil anpil pou nou evite strese. Men li pa enposib. Nou dwe toujou chèche ti distraksyon pou nou bay tèt nou, pou nou kapab diminye strès nou, paske nou konnen strès se youn nan rezon ki kapab koz maladi sa li devlope lakay nou. Ebyen, jan ke mwen te anonse nou nan kòmansman videyo a, mwen pral pataje yon ti resèt avèk nou ki kapab ede nou avèk sa. Pou nou prepare ti resèt sa, nou ap bezwen yon zonyon. Nou pral netwaye zonyon an, nou ap retire po li. Apre sa, nou ap koupe li, epi nou ap rache li an ti mòso. Epi nou pral ajoute li nan yon blenndè. Nou ap bezwen yon ti dlo pou nou mete ladan li pou nou kapab bat li. Si ou vle, ou gen dwa pa blende li, ou gen dwa sèlman jis koupe li an ti mòso. Apre ke w fin pase li nan blenndè a, w ap bezwen yon sachè. W ap divize li, w ap fè li fè 2 mòso e w ap divize zonyon an, w ap fè li fè 2 pati. W ap ajoute yon pati nan chak sachè. Epi apre sa, w ap depoze pla pye ou sou zonyon an ki nan sachè a, epi w ap vlope pye ou avèk li. W ap kite li fè apeprè yon 6 minit, epi si tansyon ou te monte, apre 6 minit, li ap desann tansyon an byen ba. Kòm nou konnen l deja, se toujou avèk yon plezi pou m pataje ti videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.